Mwen se Jean Pierre, prezidan Asosyasyon Kore Kiltivatè. Byenvini, kijan m ka ede w? Mwen aprann Fondasyon Digicel lanse uityèm edisyon Konbit pou Chanjman an, e m gen jiska 19 jiyè pou m aplike. Tanpri, se ki modèl pwojè mwen ka soumèt? Mwen kontan tande jan w enfòme epi enterese ak kanpay la, Mesye Jean Pierre. Wi, uityèm edisyon an lanse depi 8 me, e se pwojè ki gen rapò ak edikasyon, lakilti, aksè, mwayen pou moun viv, enklizyon ak anviwònman ki ap jwenn finansman. Apre deplase al nan magazen, pran fòmilè a, ranpli epi pote l tounen, ki lòt fason ankò m ka aplike? Ou ka fè sa anliy tou, san w pa deplase, lè w monte sou sit Fondasyon Digicel la ki se www.fondationdigicelhaiti.org osinon dirèkteman www.konbitpouchanjman.com. Mèsi anpil paske w te reponn kesyon m yo ak anpil atansyon. Mwen swete òganizasyon mwen an fè pati 15 gayan k ap gen pou resevwa 10 000 dola yo chak pou reyalize pwojè kominotè pa yo a. Se nou ki pou di w mèsi, Mesye Jean Pierre, paske w chwazi enplike w pou chanje lavi moun nan kominote w.